Bonjou tout moun, mwen se Fabienne Divina. Byenveni sou Radyo Televizyonè. Se toujou yon plèzi pou nou antre lakay ou pou nou enfòme w de tout sa fè k ap fè aktyalite nan moman an. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko fè sa nou ankouraje w abòne, pataje videyo sa, ba nou yon like si w renmen videyo a e fè kòmantè, mèsi. Jodi a nou pral pale sou plan Trump pou ekonomi an ak reyaksyon Kamala Harris nan deklarasyon Trump ak Vance te fè sou imigrasyon ayisyen yo nan Springfield, Ohio. So, pou nou kòmanse, Donald Trump pwomèt rediksyon pri enèji a a 50 pousan nan 12 mwa si li ta re-eli kòm prezidan. So, yon plan ekonomik ak enpak politik. So, kesyon ki te poze, èske nou pi bon jodi a pase 4 ane de sa sou ekonomi an? So, ansyen prezidan Donald Trump, pandan yon entèvyou nan Fox News, te mete devan piblik la yon pwomès ekonomi trè anbisye, nou te kapab di, pou li bese pri enèji nan peyi Etazini a 50 pousan nan 12 mwa apre li ta re-eli kòm prezidan. Nou pral fè w tande deklarasyon ansyen prezidan an sou plan li genyen pou ekonomi an. Ann tande ansanm. Because the economy is still one of the top issues. During the debate, the moderators asked Kamala Harris if she was better off today than 4 years ago. Didn't answer the question. Yeah, she can't. There was very little talk about inflation. And I'm wondering, sir, as you go through and you see how sky high the prices have been, we talk about inflation, oh, it's 9%, but the prices are up 22% in most of the battleground states. Exactly. And the question becomes, I wonder if you tell people on the trail, what would you do? Is there three things that you would do day one, day two in office to try and bring those prices down that have hurt Americans so much? Sure. The prices are through the roof. And there are three things, but I'd start with energy. Yep. I'd also start with the border, because the border people coming in, you know, are just destroying us. They're destroying us. They're making, you can't do anything. You can't get housing. You know, it's all government housing now. The government is paying for housing, and it's driving people out. If you take a look at what's happening in the communities that we talk about, like Aurora, look at what's going on over there. Right. Look at what's going on with Springfield and different communities in this country. They've never had anything like it. But I would immediately start with energy. I would drill, baby, drill, and I say it in all fairness. Yon kesyon ki te poze sou ekonomi an. So nou kapab di deklarasyon sa a vin nan yon moman kote pri enèji ogmante anpil, ki ap afekte fanmi, biznis ak endistri atravè peyi a. Trump fè konnen ke apwòch li konsantre sou relanse pwodiksyon enèji, li mete aksan sou gaz natirèl, petwòl ak chabon, pandan l ap diminye depann sou lòt peyi, epi fasilite tranzisyon nan enèji renouvlab, men nan yon fason ki pwoteje ekonomi ak sekirite enèji Etazini an. So pwomès sa yo fè yon pati nan esansyèl nan plan ekonomi li, ki konsantre sou relanse pwodiksyon enèji, bese enflasyon e adrese ak defi imigrasyon yo. Kòm nou sot tande nan klip la, se te entèvyou sa li te fè sou Fox News, e nou kapab wè yonn nan plan li gen pou ekonomi an, se sou enèji, e lòt plan an sou imigrasyon. E pandan entèvyou a, Trump te mete aksan sou lefèt ke pri enèji yo wo, e sa kapab lakoz gwo pwoblèm pou fanmi ameriken yo, biznis yo, ak endistri yo. E li esplike ke estrateji li a pral konsantre sou ogmante pwodiksyon enèji, espesyalman gaz natirèl, petwòl ak chabon. Trump kwè ke lè yo relanse endepandans enèji Etazini, sa ap fè pri yo bese rapidman. E li di tou ke administrasyon Biden nan konsantre twòp sou enèji renouvlab ke li kwè mennen nan ogmantasyon pri e anplis depann sou lòt peyi. Trump pwomèt yon apwòch ki pi kalm pandan y ap fè tranzisyon nan enèji vèt, pandan li mete aksan sou sekirite enèji ak pri abòdab. So, relanse pwodiksyon enèji, jan Trump sijere l la, e li konsiste nan ogmante pwodiksyon petwòl, gaz natirèl ak chabon. E li kwè ke plan sa l genyen an, e sa ap ede endistri sa yo fè pri yo bese. Li vle ouvri plis tè federal pou fè egzèsis men ak pwodiksyon. Li kontinye bati pou kontinye bati petwòl epi mete tiyo pou petwòl e retire restriksyon sou emisyon gaz yo. So li te site reyalizasyon premye manda li a, kote Etazini te vin yon ekspòtatè nèt nan enèji, kòm prèv ke apwòch li a ap travay. So li te fè rapò sou lè l te sou pouvwa 4 an de sela, kòman li te jere dosye enèji a. Trump di ke l ap travay pou bese pri enèji pandan li kontinye pwoteje anviwònman an, men li kwè ke konsantre sou enèji fosil la pi enpòtan pou estabilize ekonomi an. So pwomès Trump lan pou bese pri enèji a 50 pousan se yon pati esansyèl nan plan li pou konbat enflasyon. Li esplike ke pri enèji wo yo kontribye nan ogmantasyon pri transpò e pwodiksyon ak lòt sektè ki afekte tout ekonomi an. Lè pri enèji a bese, Trump di ke enflasyon pral bese epi nivo lavi ameriken yo ap vin pi amelyore. Li kwè ke li pi bon pou solisyon pou pri enèji a ak enflasyon se ogmante pwodiksyon pou redwi depans, kontrèman ak apwòch Biden nan ki mete aksan sou redwi demann enèji. Pandan entèvyou a, Trump tou pale sou plan li pou refòme imigrasyon. So sa trè enpòtan, ann nou tande ansanm. Drilling. They gave up ANWR, which I got, and if you look at what I did with ANWR, was incredible. Ronald Reagan couldn't get, that's in Alaska, probably the biggest oil field in the world. And I got it. Nobody else got it. I got it. They all tried. And it was such a great thing. They were all ready to start drilling. And Biden came in and he terminated it. And he terminated the Keystone XL pipeline. And then he stopped a lot of the rigs, and the prices were going up. When they came in, prices were starting to go through the roof. And then they said, we got to go back to Trump. We got to go back to his. So they let him drill a similar number. But they should have been four times higher by now, because don't forget, that was 5 years ago. So they should have been like four times higher by now. And they're not. I would drill, I'd get it to where we should have it. I'd immediately approve ANWR again, I'd get it done. Not an easy thing to do, but because I did it the first time, I know how to get it done the second time. Because, I mean, that's, think of it, that's a site, they think, because who knows really, but they think the size of Saudi Arabia has that kind of, importantly, is getting the energy cost down. I told the country, in a speech, I told the country that I will get their energy costs down by 50% within 12 months. May take a little bit more than that, but I'm saying within 12 months because I think we can do it within 12 months. If we bring energy down, that means interest rates are going to come down, and we're going to get interest rates down, and we're going to get them down very fast. So between those elements, you're going to have a roaring economy. And it means bringing the items to market goes down substantially. Absolutely. If you remember, I reduced the corporate tax from really almost 50%, if you really look at it, with state, city, and everything else. But I got it down to 21%. I'd love to bring it down to 15%. It's a big job producer. And, you know, we're talking about small businesses, we're talking about everything. And if we could do that, that was always the goal, 15%. We would be so, everybody would be pouring into the United States because our tax rate would be highly competitive, really competitive. But I got it down from 38 to 21. Sot tande, non sèlman Trump li gen pou li travay sou enèji, e nou sot wè nan menm entèvyou sa, Trump tou pale sou plan li pou refòme imigrasyon. ke li wè kòm yon lòt fason pou amelyore ekonomi an. Li te pale sou ranfòse sekirite fwontyè yo, retire travay imigran ilegal yo, e pwoteje travay ameriken yo. Li kwè ke imigran ilegal yo mete yon gwo chay sou bidjè eta yo epi kontribiye nan pri sèvis piblik yo. So, sa nou kapab di, se yon pwomès ki anbisye, men ak gwo defi pwomès Trump lan pou bese pri enèji a 50 pousan an, se yon pwomès ki ka touche anpil elektè ki santi enpak ogmantasyon pri enèji yo. Sepandan, reyalize objektif sa a ka difisil nan yon mond kote mache enèji mondyal la gen yon gwo enfliyans. Anplis de sa, apwòch Trump sou pwodiksyon fosil la ka fè fas ak anpil opozisyon. Pandan l ap eseye kontinye politik sou enèji fosil la, gen anpil enkyetid sou enpak anviwònman an tou. E pwomès Trump lan pou bese pri enèji se yon estrateji ki ka atire votè yo. Pou fè sa, l ap mande anpil chanjman radikal nan politik enèji ameriken an. Pandan l ap prepare pou eleksyon 2024 la. E lòt dosye nou pral pale maten an, se Kamala Harris ki reyaji e sou deklarasyon Trump ak Vance sou Ayisyen nan Springfield yo. So, Vis Prezidan Kamala Harris dènyeman adrese yon gwo polemik pandan yon panèl Asosyasyon Nasyonal Jounalis Nwa nan Filadelfi, kote li kondane ansyen Prezidan Donald Trump ak Senatè JD Vance pou yo te gaye fo akizasyon kont imigran ayisyen yo nan Springfield, Ohio. Deklarasyon san prèv sa yo te deklare ke Ayisyen yo t ap vòlè e manje bèt kay moun nan zòn nan, ki te lakoz laperèz ak panik nan kominote a. Harris pale dirèkteman kont kalite pawòl sa yo epi mande pou sa sispann imedyatman. Ann tande Harris selon deklarasyon li te fè sou dosye sa. When you have been and then seek to be again President of the United States of America. And so I go back to, it's a crying shame, literally. What's happening to those families, those children in that community, not to mention what is happening in terms of, look, you say you care about law enforcement, law enforcement resources being put into this because of these serious threats that are being issued against a community that is living a productive, good life before this happened. And spewing lies that are grounded in tropes that are age old. And look, I said it not very far from here the other day at the debate. This is not new. This is not new in terms of these tropes. This is not new in terms of where it's coming from. And, you know, whether it is refusing to rent to people, rent to black families, whether it is taking out a full-page ad in the New York Times against five innocent black and Latino teenagers, the Central Park Five, calling for the Nou te tande deklarasyon Vis Prezidan Kamala Harris. Rasin akizasyon sa yo kòmanse lè Trump ak Vance, pandan kanpay yo, te lanse akizasyon ke imigrasyon ayisyen nan Springfield te komèt aksyon kriminèl tankou vòl ak manje bèt moun nan zòn nan, malgre pa t gen okenn prèv pou soutni akizasyon sa yo. Deklarasyon an te gaye e li te devni yon klima anti-imigran, patikilyèman kont kominote ayisyen an. Otorite lokal yo te kondane deklarasyon sa yo epi te konfime ke pa gen okenn ka ki te rapòte oswa konfime konsène akizasyon sa yo. Men, fo nouvèl yo te deja fè gwo dega nan kominote a, kote moun te resevwa menas bonm ki te fòse plizyè lekòl ak bilding piblik evakye, mete sekirite timoun ak rezidan ki nan zòn nan an danje. So, Pandan diskou li, Vis Prezidan Kamala Harris eksprime gwo enkyetid sou akizasyon sa yo e sou fason yo te ka kreye laperèz nan kominote a. Li te pale sou ireskonsabilite lè lidè politik yo itilize pawòl ki ka fè mal san okenn prèv solid. Harris te pale de ak emosyon sou evakyasyon ki te fèt nan lekòl yo ak domaj sikoloji ke sa te ka lakoz, sitou sou timoun yo ki te oblije kouri pou yo sekirize nan yon jounen ki ta dwe nòmal. So pawòl e li te tou pwofite di ke pawòl gen anpil sinifikasyon, li te ensiste mete aksan sou jan mo yo ka gen konsekans reyèl sou kominote a ki deja frajil, espesyalman imigran yo. Li kwè ke Harris vle fè sonje ke deklarasyon san prèv sa yo pa jis mete lavi moun an danje, men yo tou divize sosyete a. Kritik Harris yo reflekte yon pwoblèm ki laj sou fason fo enfòmasyon ak pawòl kapab pote anpil laperèz nan diskou piblik yo. E pou Harris, dosye a se pa sèlman yon kriz lokal, men yon refleksyon pou gen plis verite nan politik ameriken an. Li gen e l mande pou sa sispann. E li di ke sa ki pase nan Springfield la montre fason pawòl ireskonsab ka gen konsekans grav sou lavi moun. So mwen panse ke pawòl Harris yo te nesesè ak yon rapèl apwopriye sou enpòtans verite nan politik, nan yon epòk kote fo nouvèl ka gaye rapidman, sitou pou imigasyon, sitou sou dosye imigasyon an. Sitiyasyon Springfield la se yon egzanp kle sou fason deklarasyon san prèv ka vire an dezòd epi mete lavi moun an danje. So, an rezime, pawòl Kamala Harris sou Trump ak Vance mete aksan sou bezwen ijans pou reskonsablite nan diskou politik yo. Sa se tout enfòmasyon nou te pote pou ou jodi a. Ou menm ki te renmen videyo sa, ba nou yon like, pataje, e fè kòmantè. E se te Fabienne Divina, se toujou yon plezi pou nou enfòme w. Mèsi pou ou menm ki te ba nou tout atansyon w. A la pwochèn, bòn joune, babay.